delika, donk sòf si ke misye bay sa pou l bay la, e m gen lenpresyon ke senatè eli a gen yon ti pwoblèm teknik. Alò fò m di w ke l pa t sou gad li. Ebyen, antouka, n ap gade sa toutalè. Nou prale Jeremi, Jeremi ki pa sispann manifeste, moun Jeremi ki pa sispann manifeste. Yè, moun Jeremi pran lari, e pa milye. Donk, m ka di ke mouvman sa se yon mouvman ki kòmanse depi lè yo arete Guy Philippe la, ki se senatè eli du département de la Grand'Anse. E jodi ankò, donk, moun Jeremi yo di ke yo p ap chome, donk yo pral envesti lari a ankò. Donk, maten an, nan kad emisyon sa a, n ap fè yon zoom sou Jeremi. Nou gen avèk nou korespondan nou laba, Rio Jean. Rio Jean, kòman nou ye? Bon, n ap salye Louko, n ap salye tout zanmi oditè yo. Bon, pou n pa di korespondan, mwen m di kolaboratè nou. Kolaboratè nou, trè byen, kolaboratè nou. Ok, mèsi byen. Ou konnen, jounalis pwofesyonèl, kèlkeswa medya, depi gen aktyalite, se vre nou prè pou nou kolabore ak tout radyo. Bon, efektivman, jan tout moun te konnen l, n ap fè yon round-up sou Guy Philippe, arestasyon l ki rive depi jedi pase, ebyen vandredi, vil Jeremi te gentan leve avèk manifestasyon. Premye jou a, se te trè vyolan dans la mesure où gen dife ki te mete, barikad, menm enstitisyon, nou kapab di meri Jeremi, DGI, 2 batiman flanban nèf, ke foul la te rive mete dife. Men sepandan, ou konnen se batiman di ki konstwi an beton ame e pòt yo se an fè, kidonk yo flanbe, yo pa boule. Men te gen atak ki te fèt tou sou divès etranje, menm kiben pa t epanye lan sans lan, kote dimanch yon 2 elikoptè te oblije rapatriye tout etranje sa yo, mennen yo Pòtoprens, pa lakay pa yo. Sa vle di ke Rio, menm resòtisan kiben yo ke moun yo te atake, yo te agrese, non? Yo te atake yo. Kidonk, pou kounye a, yo pa la. Donk, se yon gwo enfòmasyon ban nou, se yon gwo enfòmasyon ke w ban nou la. Donk, sa vle di gouvèneman kiben, li rapatriye, an fèt, resòtisan yo, li retire yo nan depatman an. Nou pa konnen si se yo k rapatriye yo, men sepandan, etranje yo, nou kapab di, kèlkeswa etranje, eksepte sòlda de la MINUSCA ki la, men etranje sivil ki te vin travay yo, yo te oblije kite Jeremi an ijans pou yo pa viktim de kòlè popilasyon an, pa bliye. Ebyen, etranje sa yo te oblije refijye yo nan komisarya Jeremi an pou yo pa viktim de kòlè popilasyon an. Lè w di etranje, ki nasyonalite an fèt? Ameriken, kiben, nou kapab di miltinasyonal, dans la mesure où genyen plizyè ONG, de moun tankou Médecins du Monde, Sans Frontières, elatriye, ke se des étrangers ke yo ye. Kidonk, dizon, plizyè nasyon. Depi ke ou te blan, m gen enpresyon lan moman, si yon Ayisyen te fèt lòt bò a, li te gen yon ti koulè, li te la, li te kapab viktim pa kòlè ansanm de moun sa yo nou di w ki t ap manifeste. Donk, nan moman n ap pale a la, pa gen blan nan Jeremi, sof blan minustah yo ki gen zam nan men yo. Sof blan minustah ki la, sa vle di se yon sitiyasyon kote gen Ayisyen ki te travay avèk moun sa yo, ki yo menm rantre nan chomaj rapidman. Nou pa konnen si petèt yo kapab, kòm kontra yo pa t rezilye, si petèt, men sepandan momantaneman, ebyen enstitisyon sa yo nou kapab di entènasyonal ki te konn kolabore swa nan domèn sante oubyen menm blan ki te vin nan konstriksyon kay aprè pasaj Matthew, te oblije bay vil la blanch pou pa viktim de kòlè popilasyon sa nou kapab di pa majè pati, nou pa ka di tout. Paske gen de moun avize ki pa pral rantre lan kesyon an. Men se son de jèn nou kapab di, pa bliye, jan nou di w la, Guy Philippe li plis kolabore avèk jenès la. Lè nou pran majorite lekòl filo ki gen lan Jeremi, se Guy Philippe depi anviwon 2 zan ki parenn tout pwomosyon yo. Kidonk, sa vin rann ke li vin gon entimite ansanm avèk jenès la ki an majè pati renmen Guy Philippe. E pandan tout semèn nan, se te manifestasyon, jan nou di w la, li te kòmanse vyolamman, men answit ki te vin pran yon fòm pasifik, men tout manifestasyon sa yo, yo dewoule an prezans lapolis ki te prezan e la MINUSCA, militè rwandè ki te prezan pou te, dizon, sekirize manifestasyon an epi tou sekirize batiman piblik avèk moun ki ladan l yo, lòt moun yo. Men, sepandan, pandan semèn nan, manifestasyon te fèt 2 fwa nan Kafou Zaboka. Kafou Zaboka se kafou ki rantre Pestel sou wout nasyonal nimewo 7 la, kote yo te plizyè milye te pran lari a. Tout yè, yo te Kafou Zaboka. Aprè Jeremi, yo te Kafou Zaboka. Yè swa, yo rantre nan vil la, yo te fè yon veye patriyotik an siy de solidarite, an prelid, nou kapab di, prezans li maten an lan tribinal federal. Kidonk, yo te fè yon veye patriyotik pou te montre solidarite, plizyè moun te pran lapawòl. Toujou sou siveyans lapolis ki te prezan, menm bakòp limyè lapolis te bay limyè yon fason pou ke kontwole foul la, kontwole sekirite popilasyon an. Men, pou maten an n ap pale avèk ou la, nouvèl la tonbe, yo parèt avè l lan tribinal, yo retounen avè l lan prizon ankò. Nou pa konn si santans lan tonbe, nou pa konnen. Nou pral kontwole lari a, Louko. N ap desann kounye a la. Paske nou nan zòn banlye Jeremi, zòn Kagramou la, pou moun konn Jeremi trè byen. Alò, dan Jeremi, ou di mwen ke tout blan ki konn kontribye menm nan rekonstriksyon aprè siklòn Matthew yo, tout blan kite vil la. M te wè yon repòtaj ke Guy Philippe te fè avèk yon sè, sè Agnès oubyen m pa sonje, sè Nancy, m pa sonje egzakteman non sè a, ki dan Pestel, ki te responsab lopital, epi m wè repòtaj ki te fèt la te trè an favè e dasistans ke moun sa yo te bay nan Jeremi. Donk moun sa yo pran rak tou oubyen yo la toujou? E pou sa ki konsène enfòmasyon o nivo Pestel, li trè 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 difisil pou nou kapab pale de zòn nan. Paske pa bliye nou se jounalis. Se dirèkteman Jeremi, donk Pestel pa ladan. Sa nou pa konnen, paske Pestel trè lwen Jeremi, se pa yon zòn ki aksesib tou, an fonksyon de jan moun yo ye, ou konprann, gen prensip, gen estrateji tou, fò w konnen devlope. Kidonk, nou pa ka di w kòman ap kopere o nivo Pestel, èske yo la, èske yo pa la. Se pa bliye ke enfòmasyon yo vini nenpòt kòman e nou menm antanke jounalis, nou pa ka pale nenpòt kòman. Ou konprann? Paske yo di ke Kafou Zaboka bloke maten an. Wi, sa lakoz ke rapidman lekòl la fèmen nan Jeremi. Se sa nou te vle vini avèk ou. Lekòl la ki te deja fèmen. Fòk nou di w se yon ane eskolè pou elèv Jeremi ki trè difisil. Paske pa bliye jiskaprezan n ap pale avèk ou la gen elèv ki pa konn nan ki lekòl yo ye oubyen lekòl yo prale. Wi, paske yo pran 2 sekous la, yo pran Matthew. Non, pa sèlman 2 sekous. Paske gen yon tradisyon nan Jeremi, sitou moun ki nan kolèj mwayen yo, lekòl ouvè an septanm, yo toujou di w yo p ap peye mitan septanm, y ap rantre an oktòb. Bon, le 4, 5 oktòb, Matthew pase, jiskaprezan, moun sa yo poko janm al lekòl. Ou konprann? E aprè Matthew, vin gen sekous sa a, nou kapab di, k ap pase la. E jiskaprezan, pou semèn sa, menm yon grenn moun pa tante met inifòm lekòl sou yo, alewè pou yo ta ale. E menm yon direktè lekòl pa menm oze ouvè lekòl, paske pa bliye, sitiyasyon k ap dewoule la, se pa yon bagay ki fasil a jere, dans la mesure où li gen estrateji pou devlope, gen yon bann bagay, paske kòlè popilasyon an, nou konnen lè l move ki sa k ka pase. Kidonk, jiskaprezan n ap pale avèk ou la, lekòl poko ouvè e si ou ta pran yon seri de lekòl ki gen klas filo, ta mande elèv la, qu'est-ce que la philosophie? Yon elèv ki lan filo, l ap gade w, li souri, li di w sa w vle di m la, paske jiskaprezan gen de elèv nan klas filozofi ki poko wè menm pwofesè filozofi a pou l ta tande w di l qu'est-ce que la philosophie? Men kesyon an. Kidonk, alò, yon pwen a siyale ki ekstrèmman enpòtan, fòk nou di w tou gen anpil paran ki deja deplase pitit yo depi aprè Matthew pou voye yo lekòl Pòtoprens, e gen moun ki kontinye ap fè sa toujou. Nou panse ke direksyon lekòl yo, poukwa ministè edikasyon nasyonal, m panse ke l ta enpòtan si ou ta wè gen ti reta lan enskripsyon lekòl Pòtoprens yo, konnen ke byen souvan se elèv k ap deplase kite Jeremi, paske Guy Philippe poko lage la, gon pwen dentèwogasyon. M pral nan lari a la, pa gen moun ki konnen. Mwen menm gen aktivite m ap mennen la, se degaje w, tout moun yè kou y al labank, sa w ka pran, pran, mete lakay ou, paske w pa konn kisa k ka pase. Kenbe. Antouka, fè m konnen e n ap kenbe kontak. Donk, ou mèt al nan lari a pou nou, pou ka ban nou yon ide de kòman lari a ye. Pa gen pwoblèm, Louko, nou la pou nou kapab enfòme tout zanmi oditè. Dakò, se bon. A toutalè. Mèsi. Dakò. Enben, bon, la, e avan poz la, Emile, ban nou ti tan nou fè yon ti refleksyon rapidman. Bon, sa vle di ke la, Jean Pierre, m panse ke il fo ke genyen yon mezi ki pran du côté des autorités, surtout du côté du ministre, en fait, de l'éducation nationale. Paske nou devan yon fèt la, siklòn Matthew pase au début du mois d'octobre, donk, te deja gen yon sitiyasyon trè prekè. Gen de moun ki pa t vle voye, ki pa t gen mwayen pou te voye timoun yo lekòl an oktòb. Yo te di ke. An septanm, alò. An septanm, gen de moun ki te, anfen, ki t ap fè estrateji, paske pa kòb la yo genyen. Yo t ap planifye pou se an janvye yo voye timoun yo lekòl. Mentnan, Matchouvin pase an oktòb, lekòl pa ka ouvri donk nan Jeremi. Men kounye a vin gen yon pwoblèm politik ki poze. Non men pa bliye Louko ke la rentrée des classes pa t janm fèt an septanm. Se yon edikasyon a de vitès. Bon, ofisyèlman li te, anfen sou tout peyi a se te septanm. Non, lekòl boujwa yo, lekòl gran nèg yo, nou pa gen pwoblèm. Ofisyèlman, m ap pale de ledikasyon nasyonal. Edikasyon nasyonal te gen dat li klè. Donk, debi septanm, donk lekòl ouvri nan peyi a. Mentnan, te gen deba sou li. Bon, jiskaprezan, gen de moun ki t ap tann oktòb. Gen de moun ki pa nan depatman Grandans oubyen ki nan Sid, ki se de depatman ki te frape pa Matthew, ki nan lòt depatman ki poko janm gen mwayen pou voye timoun yo lekòl an janvye. Men jiskaprezan, piske se yon klowòk, se yon bagay konplike k ap fèt la. Nan faz nou ye la, li klè ke pa gen moun ki konnen kijan sa k ap pase Jeremi kounye a la, Kijan l pral fini e kilè l ap fini? Men pa bliye Louko, nèg yo te itilize lokal lekòl yo pou yo te pral fè biwo de vòt, sant de vòt. Donk yo te deja mobilize espas la pou eleksyon ki te sipoze fèt e avan Matthew a. Ok? Te gen yon prediksyon ki te fèt 9 oktòb la, eksetera. Gen de lekòl ki pa t ko janm prepare. Ki pa t ko janm prepare. Se te oblije fè eleksyon yo. Mentnan, Matthew pase l kraze. Yo sèvi a lekòl yo kòm shelter. Se la ke tout pèp la ki te gen bagay al chita pou yo te ka dòmi, eksetera. Paske menm gen de moun jiska prezan k ap dòmi nan Seren, nan Grandans. Alò, kote m vle rive, se ke il fo ke jodi a, gon desizyon ki pran sou dosye Grandans lan. Bon, dizon. Kijan, non, kijan, anfèt, yo pral jere sa? Paske, anfèt, se pa tout moun, se pa tout paran k ap kapab deplase pitit yo, voye yo al lekòl petèt Pòtoprens, oubyen nan Sid, oubyen nan Sidès, oubyen nan Latibonit. Se pa tout paran, se pa tout paran k ap gen kapasite pou fè l. Mentnan, il faut que le ministre de l'éducation nationale, le gouvernement, fò w kapab jwenn yon fòmil, oke, pou omwen timoun yo pa pèdi ane lekòl sa a, donk nan Jeremi an patikilye, e egalman nan lòt komin nan depatman Grandans lan menm. Antouka. Selon w pa t voye timoun yo lekòl an septanm, ou voye l an oktòb. Ou pa t ka voye l an oktòb, ou voye l an novanm. Ou pa t ka voye l an novanm, ou voye l an desanm. Ou di, a, ann tann janvye. Bon, kounye a janvye, nou leve nan, nou pa konprann. Nan sitiyasyon konplike. Mentnan, nou gen yon afè de Guy Philippe ki vin prezante, bon, ankò, ki vin mete yon abse sou klou, oke, nan Jeremi ankò plis, kote ke la rantre dè klas p ap fèt ane sa a. E li trè difisil. Li konplèks. Pou jan m ap tande yo pale la, li pral trè difisil. Sa vle di ke tout lekòl ki gen misyonè ladan yo, lekòl, tout blan yo blije deplase piske yo menase. Ou konprann? Alò fò m di w ke si w sonje nan waf Jeremi, lè yo te kenbe bato Navesco, kòman l te rele ankò a? Se nan ki ane? E an 2015, bato ki te gen ewoyin nan ladan l avèk kokayin nan. Bato Akra. Ok. E sa yo te jwenn nan, 77 kilo kokayin avèk 10 kilo ewoyin nan, te estime a 10 milyon de dola ke BLTS avèk DEA. Bon, se sa, sa yo te fè premye jè a. Premye sa yo te dekouvri a. Premye enfòmasyon ki te soti sou kesyon. Premye enfòmasyon ki te soti. Donk, lè w pale de 10 milyon dola, se de lajan ki debake nan waf Jeremi. Donk, si kòb sa te, si dwòg sa ta Jeremi, pa egzanp, ok, e otomatikman, e retonbe ekonomik pou Jeremi te 10 milyon dola. Non, men li pa t ap rete. Non, li pa t, non, pa wè l konsa. Dwòg la pa t ap rete Jeremi. Li tranzite. Non, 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 dwòg la se tranzite. Non, men nan, èske dwòg sa yo, e gon patikil ladan li ki gen retonbe ladan ki te fè yon ti ale mye pou Jeremi? Paske pou jan m wè pèp Jeremi soulve la. Non, dwòg la pa destine a mache ayisyen. Kèlkeswa dwòg ki vini, anfèt. Se an tranzit. Se an tranzit ke l ye. E nou konnen nan kot sid sa a. Pa gen, anfèt, Ayisyen pa konsome dwòg. Ok, donk, se pa yon mache pou la dwòg isi an Ayiti. Se dwòg la sot Kolonbi, l antre isi. Se yon teren de tranzit, anfèt, pou la dwòg. Antouka. E kot sid sa a, pa defo, ke depi nan sidès rive jouk nan Grandans, se de zandwa privilejye pou ke. Paske li, paske. L anfas. Paske li anfas la Kolonbi. Annik lage l nan.